Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se la bèl nou an ki tounen bak ak yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo a, m ap di eskize a tout moun ki pa t wè mwen branche kèk tan. Rezon ki fè mwen pa t fè videyo, nou wè mwen pa lage videyo kèk jou. Premyèman, mwen te di nou deja nan yon videyo mwen al lekòl. Sa vin vrèman pran tan m pafwa pou m ta fè videyo pou m poste pou nou. Nou konnen timoun yo vin lekòl tou. Sa vin pran nan tan nou. Paske mwen pran travay a 7 è, mwen lage a 3 è. Lè m rive la, 4 è fò m al chèche timoun yo lekòl. 5 è fò m deja prepare pou m al lekòl. 6 è mwen pran klas. Mwen la pou 9 è diswa. Lè m lage, mwen bouke, pafwa ka gen kèk bagay pou m fè nan kay la, sa vin vrèman pran tan, ki fè nou wè m pa poste pou nou. Lòt bagay ankò, se tout sa ki t ap pase Ayiti yo ki pa t rete kè m byen, epi jan mond lan vin ye a, kè m pa t vrèman kontan pou m te poste pou nou. Mwen m se yon moun depi m tris, mwen plis anvi kouche yon kote kòmsi ke mwen pale, paske depi m pale w ap wè sa nan vizaj mwen. Mwen pa renmen pale lè m tris. Epi tou mwen te gen manman m ki pa t pote byen ditou. Kè m pa t kontan pou m te poste. Men, mwen di m pa vle lage chanèl la konsa. E mwen di ok, ban m vini avèk yon bèl ti videyo pou nou. M ap kite nou la, m ap retounen. Ok guys, mwen retounen. Mwen di mèsi a tout moun ki te mande m kisa m genyen ki fè mwen pa t poste. Epi mwen di mèsi a tout moun ki sou chanèl la. Rezon tou ki fè m kòmsi vin dekouraje poste, nou manke ede m pataje chanèl la. Paske, bon, pafwa ou fè yon videyo, se nan anpil tan pou wè l genyen view. Sa vle di tout sa vin enpeche mwen lage videyo a, se mwen wè se pèdi tan pou ryen. Souple, ede m pataje chanèl la, moun ki sou chanèl la. Mwen di mèsi a tout moun ki te mande m sa m genyen, mwen di mèsi a tout moun ki te bliye mande m tou. Depi w sou chanèl la, mwen di w mèsi. Tanpri, abòne, like, epi pataje chanèl la pou mwen, yon fason pou m ka plis enterese pote videyo pou nou, ok? Videyo mwen pote pou nou jodi an, kisa li ye? Mwen pral esplike nou kisa videyo a ye. Mwen te genyen ti fo. Mwen te genyen ti fo lang sa a, mwen oblije bese vwa m pase timoun yo nan chanm dèyè a. Kounye a la, men mwen te order fo lang lan depi avan mwen pa fè videyo li la yon bon ti tan. Nou wè li sanble yon lang. Kounye a jodi a m di ok, mwen gen kèk tan mwen pa poste, poukisa mwen pa vini avèk yon videyo e chofe pou nou? M di ok, ban m prank timoun yo pase mwen gen plizyè prank yo ban mwen la. Mwen poko remèt yo prank lan. Kounye a la, mwen gen manje sa, mwen te kòmanse manje. Ide a tou vini nan tèt mwen. Kisa m pral fè? M pral fè tankou se fouchèt lan ki pike lang mwen, epi lang mwen pike ak fouchèt la. Kounye a, nou pral wè kòman videyo a pral fèt. Tann mwen gaz, mwen pral foure fouchèt la nan lang lan. M pa vle pale fò pou yo pa konnen se prank m ap prank yo. Ok mes amours, m pa vle pale fò, kounye a m pral kòmanse videyo a. Sa se lang lan, kounye a m pral wè si fouchèt la ka antre ladan. Sa se manje a m t ap manje a. Kounye a la m pral fè tankou se pandan m ap manje, epi fouchèt la antre nan lang mwen. Yo menm y ap konn se vre, m pral wè si m ka antre fouchèt la. Si fouchèt la ka antre. Ya, m deja bon. Ok, nou wè l? Men ni. Fouchèt la antre nan lang lan. Nou wè guys, m pral mete l nan bouch mwen. Konsa. Konsa. Epi yo pral. Oh, fouchèt la sòti. Fò m antre l byen. Fò m antre l byen pou yo ka konnen se yon verite. Ok. M te order l. Si toutfwa yon moun bezwen prank, yo ka achte yon lang konsa nan Amazon. Se nan Amazon mwen te order lang lan. Sa se chasè a. Si yon moun bezwen yon lang konsa pou prank, ou ka order l nan Amazon. Ok. M pral fè tankou se anndan bouch mwen, bagay la pike. Ok guys, m pral kòmanse prank lan, m pral kòmanse rele la pou m ka wè ki reyaksyon timoun yo. Reggie, pran telefòn nan! Mami! Poko, poko. Poko, poko, poko. Poko, poko, poko. Ah! Edye, kot telefòn nan? Kot telefòn nan? Man! Hold on. Edye, al pran telefòn nan, al pran telefòn nan. Mami. Leblanc! Mami! Pran telefòn nan. Pran telefòn nan. Rele, Edye, al wè, al wè. Mami, al wè, al wè. Ay! Let's see if we can take it out. I know, I know, back out. I know what's in the there. M prank nou. M prank nou. Mommy? Yes? You prank too? Ou prank? Nou prank nou. Sa ye? M prank nou. M gen lontan m pa pran nou. Nou konn sa nou konn fè m yo? Yeah. Mwen. Sa se yon fake lang. Sa se yon fake lang. Li pa vre, li pa vre. Li pa real. Li jis pa real. You see? Kote kamera? Kote kamera? Kamera. M prank nou nan mède m twòp. Guys. Ok guys, se konsa prank lan te sòti sou mesye dam mwen yo, men baby prank. Si nou te renmen jan m fè prank lan, kite yon like, kòmante, epi pataje videyo a. Mwen di mèsi a tout moun ki pral gade videyo a. Mwen rete la pou yon lòt bèl videyo. Bye!